Pakèt moun panse ke peyi Dayiti sera épargné, on ne sera pas épargné. Donc ce sera une sélection naturelle e se Bondye sèlman ki kapab sove yon moun nan sa ki anonse pou les jours à venir pou peyi Dayiti. Ou wè maten an, mwen ti jan itilize ton sa pou m fè nou konprann eta pa m mwen menm. Se trist e pral gen anpil kriye, pral gen anpil moun k ap kriye. Deja fò m di nou ke gen anpil kriye pami nou menm Ayisyen, paske o nivo de la diaspora haïtienne, gen anpil Ayisyen ki mouri deja nan kowonaviris. O nivo de la famille haïtienne, madam, mesye, o nivo de la diaspora haïtienne, gen de fanmi antyè k ap disparèt. J'ai parlé à plusieurs zanmi Matin Débat. Ce matin, j'ai reçu un appel d'un ami qui est donc à New Jersey. Misye ap kriye prèske nan telefòn, misye ap di m, Louko, li fè pati d'on fanmi de prèske de 7 pèsòn. E gon moun nan kay la ki enfekte. E li enfekte, li konnen ke l enfekte, se sou ensistans li, vu jan ke l santi l, paske l ale kay, l ale lopital, yo refize fè tès pou li. La m ap pale w Etazini Damerik. E il est américain. Il est haïtien. Yo refize fè tès pou li lopital la. E se sou ensistans li ke yo arive fè tès la. Yo ba l randevou nan 4 jou, 5 jou pou l pran tès la. Lè yo ba l rezilta tès la, li pozitif. Enben, li di pa gen pwoblèm, etan done ke l pozitif, kijan e sa ka fèt? Yo di l retounen lakay ou, si w pi mal, rele doktè. Al kay doktè. Donk, èske w konprann ke moun sa a, jodi an, k ap viv nan kay sa a, avèk tout moun yo, e zanmi an di m, Louko, se sèlman bo ke moun yo pa bo ansanm, paske yo tèlman ap viv an fanmi, se sèlman nan menm asyèt yo pa manje. Sa vle di ke frè l la ki enfekte a, deja pral enfekte tout moun sa yo ki anndan kay la. J'ai parlé à un ami également, ki se Harold de Thunier, ki se zanmi Matin Débat. Li gen pitit fi l ki enfekte, manman timoun nan enfekte, frè manman enfekte, tonton timoun nan enfekte nan menm kay la. Donk, on kay de prèske 7 moun, tou le 7 moun yo enfekte. Jodi a nou pa kapab pa tris paske moun n ap pale de yo la, yo se Ayisyen e yo nan dyaspora a. E jodi a gen de moun la ki nan dyaspora ki se Ayisyen, ki wè lanmò a devan yo, ki konnen ke yo p ap soti, ki konnen ke se fini. Gen de moun ki voye mesaj ba nou, ki ekri testaman voye an Ayiti, bay notè an Ayiti, bay moun an Ayiti pou di ke men sa byen ke yo gen yo, men sa pou yo fè avèk yo. Se difisil. Donk, konprann sitiyasyon m jodi an, lè m di nou ke se avèk anpil lapenn ke m ap. Hier soir, j'ai parlé, hier après-midi, j'ai parlé à un médecin au niveau du département de l'Artibonite. Nou pral pale de sa toutalè. Gon moun ki mouri Machan Desalin. Moun ki mouri de kowona, li vin otomatik ke 30 moun enfekte nan espas kote li ye a, li vin otomatik. E se sa ki pral fè pwopagasyon an menm. Donk, mare senti n. E tout ce qu'il y a là, enben, l fè pati jisteman d'une politique, la politique mondiale. E kòm mwen di n, al gade, monte sou Google, mete les pays du G8. W ap wè tout peyi ki fè pati de G8 lan, w ap wè ke jodi an se pi fò peyi sa yo ki enfekte. Pi fò. Les pays du G8. Nou ka mete l ansanm, e kounye a monte sou Google. Mete les pays du G8, ki se Kanada, Lafrans, Lespay, Lalmay, Lèzetazini Damerik, le Japon, e Langletè, w ap wè. Litali, w ap wè. Se peyi sa yo ki plis enfekte. E jodi a, c'est une vérité. On parle justement de l'élimination des parasites. Il faut éliminer les parasites. Parce qu'il faut réduire justement la population mondiale. Il faut réduire, donc, la population. Kantite moun k ap viv la nan peyi, nan mond lan, nan planèt la, il faut réduire. E pou redui yo, se elimine pou elimine yo. Donk, madam, mesye, donk, préparez-vous au pire. E si nou te gen yon peyi ki, depi 1804, apre lendepandans, nou t asire n ke apre lendepandans, nou t ap kite Ayiti tankou la perle des Antilles, nou t ap fè anpil efò pou l toujou rete la perle des Antilles. Yon espas ki fè bon a viv. Si n te gen yon plan, depi apre 1804, apre lendepandans, pou nou te kontwole jisteman e to de natalite donk nan peyi a. Si n te gen yon peyi kote ke depi apre lendepandans, nou te pran wout devlopman an, pandan ke n t ap rete dan la modènite, madam, mesye, enben, jodi an, Ayiti pa t ap santi l menase. E jodi a, nous sommes exposés. Écoutez, madam, mesye, ça va arriver quand même. Ça va arriver quand même. Depi nou kòmanse gen yon moun, de moun, twa moun ki mouri nan kowona nan peyi a, enben se foutu pou Ayiti. E m ap di nou ankò ke nou pa gen ase de tès. Donk Ayiti poko gen kapasite pou l teste tout moun ki gen sentòm de kowona. Ok, bon, Lafrans. Lafrans gen pwoblèm tès. Lafrans gen pwoblèm tès. Alevwa pou Ayiti. Sa vle di ke gen anpil moun la ki ka mouri de kowona, ki p ap konnen, an fèt, si se de kowona yo mouri, e de fèt yo mouri de kowona. E sesi, e moun ki antoure yo, antouraj yo, fanmi yo, zanmi yo, tout moun sa yo riske. Je regardais justement hier soir yon dokimantè sou kesyon kowona. Chak grenn moun ki mouri, gen 30 moun ki enfekte otomatikman nan antouraj yo, otomatikman. E se sa k fè Ozetazini, lè yo bay kantite yo, kantite moun ki, yo di w pou pi piti miltipliye l pa 12. Pa 12. Pou pi piti. Pou pi piti. Se sa k fè chif yo, yo menm wè yo konsa. E chif nou wè yo la, chif nou wè yo la, se pa chif yo sa. Paske chak peyi ap kache chif yo. Men tout doulè m, men tout lapenn mwen. Paske pa gen moun ki konnen si nou p ap pase ladan l tou. Kòmsi m wè, kòmsi peyi an, tout moun vag. Tout moun vrèman vag. Sa fè m lapenn. E madanm, mesye, sa k pral rive la? Pa egzanp, yon peyi tankou Wayòm-Ini, Wayòm-Ini. Ou konn sa yo di? Wayòm-Ini ap pran 6 mwa minimòm pou l soti nan kesyon, pou l vini yon peyi nòmal, pou l soti nan kesyon kowonaviris la. Nou gen dwa panse kowonaviris la se jodi an, pa gen moun ki mouri, demen maten tout bagay nòmal. Se sa nou panse nou met nan tèt nou. Nou gen dwa panse ke kowonaviris pa gen pwoblèm. A gon ka la, moun sa mouri, li pa t jere tèt li, a pa okipe li, se politik k ap fèt, pa gen pwoblèm. Epi aprè 2 semèn, epi bagay la fini. Epi aprè 3 jou, bagay la fini. Non. Dosye kowonaviris la, li poko menm Ayiti. Li poko menm ka vrèman rantre Ayiti. Sa nou wè la poko anyen. Pou sa ki gen la, nou ka di ke kowonaviris poko nan Ayiti. Pou sa ki gen la, wi. Pou sa ki gen la, pou sa ki pral vini. Èske nou poko nan batay la menm? E se la, mwen se ke moun ki di a la, les autorités de ce pays, si yo pa fè sa yo ta dwe fè, mwen konnen ke se mechan, paske yo te gen sifizaman tan devan yo. Madanm, mesye, se depi janvye, wi. Depi janvye, depi janvye. Donk, otorite peyi a gen sifizaman tan devan yo. Pou te pran dispozisyon. Pou te pran dispozisyon, pou te evite le pire. E jiska prezan jodi a la, se tatonnen y ap tatonnen. A wi. Madanm, mesye, m p ap ba nou manti. E m pa konnen si nou ap kontinye fè konfyans a Maten Deba. Men m panse ke si nou fè konfyans a Maten Deba, ebyen m ap di nou ke jodi a gon lè k ap rive, n ap oblije ret lakay nou vre. Kèlkeswa jan sa ye a. Gon lè k ap rive, n ap oblije rete lakay nou vrèman. Kit ou te gen manje lakay ou, kit ou te gen lajan, gon lè k ap rive nan jou k ap vin la, w ap oblije mete yon mask kanmenm. W ap oblije mete yon kach ne kanmenm. Kit ou te wouj, ou te nèg anba, nèg anwo, ou te fanm, ou te gason, ou te pòv, ou te rich. Gon lè k ap rive nan semèn k ap vin la. Donk, an nou pa fè blag avèk kowonaviris. Ok? Gon zanmi ki fè m yon bagay yè swa, gon kesyon. ki dwe poze. Vil Sen Michèl de Latalay ap viv yon bagay la ki merite aske otorite yo ta, m pa konnen, eksplike ki sa l ye. Vil lan genyen tou pre l yon lòt vil, m kwè ki Sen Rafayèl. Sen Rafayèl. Sen Rafayèl Ennery. Lòske mache a, gen mache nan Sen Rafayèl, yo pa kite moun Sen Michèl ale paske yo di moun Sen Michèl gen kowonaviris. Bèlj lan ki teste pozitif depi lè sa a, si de lè l te enfekte a jodi an, si l retabli, si l te teste pozitif, li te an kontak a de moun. Si de lè l te enfekte a jodi an, yo pa jwenn de ka pozitif, men ke otorite yo pwononse yo pou di, enben vil sa a, li te an karantèn, enben nou fè, aprè tout analiz oubyen dyagnostik ke nou fè, nou pran desizyon pou nou retire l nan karantèn oubyen ou pran dispozisyon pou fè tès pou moun ke ou sispèk oubyen ki te nan antouraj li yo. Paske Pa bliye, ou sot di l la, sa e tatonman n ap fè. Se tatonnen n ap tatonnen paske vil lan pa ka rete fèmen a li menm. Fòk li genyen lese ale. Alò, pandan li an karantèn nan, machin kontinye ap fè. Se mache an, moun Sen Rafayèl vrèman, yo on ti jan pa dakò moun soti Sen Michèl. Donk sa li ka vin kreye yon pwoblèm. Swete ke otorite yo pran sa an kont. E se parèy pou Henry egalman e Marmelade. Ok, madam, mesye. E an nou pa fè blag avèk kowonaviris la. An nou pa fè blag. An nou pa pran l pou blag tou. C'est pas une blague, c'est pas une blague, c'est pas. Yo di m omwen 15 taxi driver mouri nan 3 jou ki sot pase la. Ok.